Èske Steeve, pou ane 2024 la, pral retounen pwopoze yon lòt bagay ankò? Oubyen. M poko konnen. M anvi pran yon brek. M anvi pran yon brek. Paske gen de lòt bagay m ap travay sou li ki pa vrèman gen rapò avèk mizik, mizik, men ki gen rapò avèk sa m ye antanke moun. Because m ap grandi nan tout dimansyon m, donk il faut que mwen kòmanse fòje de lòt bagay ki pi konekte m a misyon m sou tè sa. Donk, men pa kont, m fè ase mizik e m gen ase featuring avèk yon seri de bèl atis ki pral wè limyè an 2024. Men mwen, m ap pran yon brek tou piti pou ke m resouse m mantalman, m pran vakans, konprann, gen de peyi m bezwen al vizite. Dayè m gentan bouk tikè pou plizyè peyi. Donk, 2024 vrèman, se pran vakans, fè lòt eksperyans pou m al kapte lòt enèji, man. M gentan gen yon pakèt deja, so m bezwen lòt enèji pou m rafine sa m ap di yo. Se gon lòt bagay ke w ap chèche, Vwala. Donk se nan fason sa pou Vwala. pou jwenn li. Bon.